Mezanmi, rele li la glwa! Le sang de Jésus. Asseyez-vous. Bay frè w lanmen, bay sè w lanmen, kote w chita. Di, batay anpil pou genyen wayòm syèl la. Fò w goumen anpil pou wayòm syèl la. Èske w la avè m, byeneme? Epi devan m pa vin ak yon lòt sijè ankò. Goumen anpil pou wayòm syèl la. Paske wayòm syèl la, li pa izi jan w konnen an. Wayòm syèl la, se pa yon kote ou pral peye lajan, ou gen zanmi, ou gen papa, ou gen gwo zanmi ki gwo chèf. Papa m te prezidan, oubyen ou konnen ke ou pral peye yon lajan ba pou eritye wayòm syèl. Wayòm syèl depi sou tè sa la, se pou prepare pou demen w. Di alelouya glwa. Se depi kounya menm pou konn sa w fè. Se depi kounya menm pou prepare pou demen. Si je w ta vin fèmen demen si Dye ve, ou konnen kote w pa. An di louwe Letènèl. Di louwe Letènèl. Wayòm syèl la, se pa yon kote ou pa konnen, ou pa gen parenn, ou pa gen marenn. Jou sa a, sa w plante, se li w va rekòlte. Ou récoltera ce qu'on aura semé. Men maten an m vin di w, avez-vous essayé Jésus de Nazareth? Si votre réponse est non, je tiens à vous faire savoir maintenant. Kòm fransè a, se lang manman nou, e pa lang manman nou, se pa lang papa nou, se lang kreyòl la. Se pa sa? Tout mwen, m konfòtab. M konfòtab lè m ap pale kreyòl la, m konfòtab. M konfòtab lè m ap pale kreyòl. Se pa sa ye? Mwen m konfòtab. E ou prese pale avèk pèp la ki tande w nan lang pa w. Di louwe Letènèl. Maten an kote m di w, si w pa janm goute Jezi, si w pa eseye Jezi, maten an yo vle fè sa mentnan, pa sot nan sal la san w pa gen Jezi avè w. Di louwe Letènèl. Nou jwenn kote n ap pale, nou wè nèg rich sa, se te yon nonm ki te gen lalwa nan men l. Li te gen k ap fè lalwa. Men gon bagay misye te manke. Li gen lajan se vre. Li gran nèg se vre. Li chèf se vre. Men gon bagay li te manke. M pa di w, ou ka posede lemonn antye. Ou ka posede tout sa w genyen. Ou ka posede, ou gen anpil relasyon devan lèzòm, men pou Bondye ou pa anyen. Ann di beni swa Letènèl. Ou ka di bon m fini tout klas mwen. M son gran savan, m son gran entèlektyèl, m son gran ekriven. M gen anpil konesans. M pa bezwen Bondye. E m gen lajan. Sa m tout sa m bezwen, m genyen l. Men m ap di w bagay, si w pa gen Bondye sa nan lavi w, enben w chire kafòk ou lakma. Ann di beni swa Letènèl. Nikodèm santi li te gran nèg se vre, men gon bagay li te manke. Li vin rankontre avèk Jezi. Li poze Jezi yon kesyon. Li di, Men, kouman pou m fè pou m resevwa lavi ki pa janm fini an? A, sa se yon kesyon. Ou menm ou ta poze tèt kesyon. Kouman pou m resevwa lavi ki pa janm fini? Jezi di, monchè, pou resevwa lavi ki pa janm fini an, il faut pou ne de nouveau. Fò w fèt yon dezyèm fwa. E Nikodèm di, bon, pou m fèt yon dezyèm fwa, m sot nan vant manman m deja, èske m ka tounen ankò? Non! Jezi, Nikodèm konnen se pou te retounen nan vant manman l. Non! Pawòl sa a di, pou eritye wayòm syèl la, fò w tounen yon timoun yon timoun piti. Fò w ne de nouvo. Fò w chanje tout kòmandman konesans ke w konnen w genyen an. Konesans ki fè w gran, moun estomak ou, moun pa kanmarad ou a. Konesans ke ou konnen ke pa gen moun ki kapab avè w. Se ou k ka fè tout bagay, se ou k ka fè lalwa, se ou k ka fè tout bagay la. Ou bezwen chan. Ou pa lè moun nan fè w klas. Li santi Odela de sa, li santi ke li konnen se tout bagay se sa. O, poutan se pa. Se pa vre. Pou preche lapawòl Bondye, fò Bondye sèvi avè w. Ou la nan gran klas, se vre, e pou ka vin la, se tranble w ap tranble. On dit béni soit l'Éternel. Se le Sentespri ki pou fè w preche lapawòl. Ou la moute la menm yon lèt ki pou fè tranble w ap tranble. Paske Bondye pa la. Ann di louwe Letènèl. Ke alelouya glwa. Alelouya glwa. Jedeyon, Nikodèm son reyisit. Nikodèm santi ke li manke yon bagay. Li pa konn kisa pou li fè. Epi li rankontre avèk Jezi. Li di Jezi, poze kesyon. Epi Nikodèm di reponn Jezi. Li di, Mèt, m fè tout bagay sa depi lè m te timoun piti. Li di, se pou w respekte manman w. Pa fè adiltè. Pa fè fo temwayaj sou frè w. Ha! Pa fè, konbyen moun ka fè fo temwayaj sou moun, byeneme? Konbyen moun ka fè konplo, k ap taye konplo sou lòt moun? Ki menm pa, kounye a la, si ke pastè Jefra, mwen di pastè Jefra, moun nan, ou wè kouman pastè Jefra abiye, konnen ke pastè Jefra, ki rad pastè Jefra mete. Menm danse, jan m danse, moun nan ka kopye menm bagay la. Epi fon pale sou pastè Je. An di beni swa Letènèl. Sa fè m pa vle pran lòt, m pa vle pran lòt moun pou pa pou mwen gen moun lòt pran la, li di non, pa nan men. M ap di w bagay byen. Jan w pale, ki moun k ap pale, jan w pale a. M pa konnen si w te wè lè prezidan Aristide konn ap pale, gon mesye k pale menm jan ak prezidan Aristide. Lè l ap pale, w ap konn se prezidan Aristide. Epoutan se pa. Ebyen, si w wè lòm Satan ka sèvi avèk moun, li fè tout sa, li simen tout vye degri sou ou. Ann di beni swa Letènèl. Di alelouya glwa. E m ap di w bagay byen, lè yon moun ap pale w mal, se peyi pa w. Pou se pa vin devan w pou di w men tèl bagay. Hein? Se pou kanpe devan moun nan pou di men tèl bagay, men tèl bagay. E pa sa ye? Se sa li ye. Men depi w wè moun nan se pale l ap pale w mal, se pè li pè. Epi tripotay pa mele nan mitan moun ki gen konesans. An di beni swa Letènèl. Depi w gen konesans, tripotay pa ka mele w, pa ka jete w. Dapre menm lè moun ap pale w mal, ou santi ke depi moun nan pa kritike w, se lè moun nan kritike w, lè li ba w kritik, li denigre w, sa la. Men kritik fwa avan, avanse. An di beni swa Letènèl. Di louwe Letènèl. Di louwe Letènèl. Louwe Letènèl. Se alelouya glwa. Alelouya glwa. Que le sang de Jésus. E mwen di w, Nikodèm di m gade tout bagay sa yo. Kisa manke ankò? Kon bagay la. Jezi di monchè, li gade Nikodèm, li di oke. Paske se yon gran nèg Nikodèm ye. Li di ay vann byen w yo. Separe avèk pòv. Epi vin jwenn mwen, wa gon trezò nan syèl la. Ayayay! Pawòl sa te fè Nikodèm move. Se yon pawòl lòm pa vle tande. Lòm pa vle separe. Lòm vle gen tout pou li menm. Menm si te wè frè ap sè ap mouri, zafè w degaje w. Ebyen m prese tout pou mwen. Ebyen, lè Jezi di Nikodèm, vann tout byen w yo, vin jwenn mwen an, w a gon trezò nan syèl la. Se paske Bondye konnen, li panse. Li lire tout sa k ap pase nan kè lèzòm. Pandan mwen m avè w ki la, Bondye konnen nou tout ki la. Li konn panse w, li konn sa w ap fè, li konn lide nan tèt ou, si l bon, si l move. Menm pwojè w gen pou fè, Bondye deja konn. Menm pawòl ou te pale, wi, depi dizan ou pa t janm konnen Bondye gen aplikasyon. Bondye gen nan yo. Ou menm ou te bile sa w te di, epi Bondye. Ann di louwe Etènèl. Di alelouya glwa. Nikodèm te tris l ale. Li vire do l. Menm eskize li pa di Jezi. Paske Jezi te di pou li separe le byen. Vann pou yon trezò nan syèl la. Se sa fè m di w, si ya di w goumen pou wayòm syèl la. Èske tout byen k sou latè? Di m lè w te fèt, ak kisa w te fèt? Èske w te fè lòt byen? Di m lè manman w te mete w, delivre w, kouman w te fèt? Toutouni. Ayayay. Ou pa t gen an? Jezi konnen Nikodèm. Ou gen tout byen sa ou pa kite sou ba latè. Ou pa kite nan sou tè a. Se lòt moun ki pa jwi yo. Epi li di, si w vle materyo nan syèl la, w ap gon plas nan syèl la, w ap gon trezò nan syèl la, kote lawouy, vòlè pa ka vòlè anyen. Epi se sa Jezi di konsa, w a va eritye wa. Ann di beni swa Letènèl. Kriye alelouya glwa. Ou pa menm lòm. Lòm nan gon bagay lakay li. Li renmen plezi pase sèvis bon. Èske w la avè m byeneme? M vle nou vivan nan sal la. Lòm nan renmen sèvi plezi li plis ke sèvi bon Bondye. M ap di w la, te ka menm kote w pa ta mete moun. Menm vire w la vire. Men lòm nan kite se yon gran se yon fèt k ap fèt oubyen m pa konnen la le vandredi swa siti la menm pase w pa ka pase la. Yo kòmanse depi a 3 zè, menm vire w pa ka vire la. E y ap ranmase la lajan, y ap vann, y ap ranmase la lajan. Yo fini la a 10 zè. Lòm nan pa pè pou depanse 3, 4 mil dola. Men depi se nan travay Bondye, lòm nan depanse yon dola, li gen pwoblèm. Ann di beni swa Letènèl. Depi se nan travay Bondye, li ta vin depanse menm yon 2 dola, li gen pwoblèm. Antann nou byeneme. Gen de moun, lè Bondye met men sou yo, w a di sa li te fè. Tanp Bondye a, li bezwen sipò w, li bezwen sipò pa m. Se sa k fè Bondye mete nou ansanm pou nou travay ansanm. Paske se Ayiti, lè w fè yon legliz, ou pa gen bil w ap peye chak mwa. Ou pa gen bil w ap peye chak mwa. Ou wè, ou adore jan w vle, lè ou bay. Men isit, chak mwa fò w peye. Antann nou. Ou pa fè yon kout bèy respekte nan lavi w. Lè w fè plent nan travay Bondye, lè w taye nan travay Bondye, ou pa se malediksyon w ap rale sou tèt ou. Gen moun k ap rale pwoblèm pou bay tèt yo san yo pa konnen. E depi w nan travay Bondye, w ap fè pent ak Bondye, w ap fè malè ak Bondye, m di w sa jodi a, w ap vin pi malere. Lè w bay, bay avèk kè kontan. Kèlkeswa son dola w te bay la, men bay li avèk lajwa. On dit béni soit Letènèl. Si w bezwen beni, bay avèk kè kontan. E daprè menm, ou pa dwe rantre nan tanp lan ak men vid. Sa w gen, pa rantre avèk men vid. Menm si w pap travay, menm si se yon dola moun te ba w, si se yon kwatò w ka mete, ba li. Paske pou pa yon manm initil. On dit béni soit Letènèl. Kriye alelouya glwa. Kriye le sang de Jésus. Wa gen de moun k ap bay ofrann, lòt ap di, ah, se pou pastè w bay. Ah, pa bay, se pou pastè, ah, pastè w bay. Bon, ou wè mwen menm, m di, Senyè, se pou ta ban m nan men, pou m pa mande moun pou travay. M di, Senyè, se pou ban m, please. Paske ou konnen sa k rive? Lè lòm nan w ap mande l, li pa respekte w. Lè w ap plenyen, li konn, koute byen, moun ki gen Bondye andedan li pa bezwen fòs, ou pa nan fòse l bay non. Depi l antre la, li konnen fò l bay pou travay bon. E se la pou Bondye epanye tout danje, tout malè, maladi, sikonstans. Se la pou Bondye pral voye benediksyon sou lavi w. Se la gen bagay pòt k ap ouvri w pa konnen, paske w itil Bondye, Bondye itil pou ou. Men lè w pa itil Bondye, Bondye gade w kòm yon voryen. On dit béni soit Letènèl. Se sa yo rele Nabal. Lè w di Nabal, lè w pale de Nabal, sa vle di w pa anyen, ou se yon voryen. Li nan Labib. Paske, poukisa? Ou pa ka konprann ke travay Bondye sou do, se mwen menm avè w, sou do nou ye. Maten, m pa janm pale konsa, men Bondye fè m vle pale avè w. M pa pale ak chèf yo, m ap pale nou tout ki la. Travay Bondye se sou do m avè w li ye. Se pa sou do lòt moun li ye. Bondye konte sou ou, e se lè Bondye ap voye benediksyon sou ou, se benediksyon se pou tèt pa w li ye. Men lè w pa bay, e gen de moun k ap enpoze w bay. Si w ap bay nan travay Bondye, yon moun ap enpoze w bay, di, sè m, frè m, mèsi bokou. M pa konn sa Bondye fè pou ou, men mwen m konn sa Bondye fè pou mwen. Si w te vi sa m ap respire a, fò m ta peye Bondye pou li. Menm zye m wè, m sot nan wout, m pa pase la, m wè mesye. Se youn ki remoke l pou li kapab l avèg. Menm zye sa w gen an. Menm twalèt w al twalèt la. Fò ta di Bondye mèsi wi. Gen moun ki pa ka fè non. Di louwe Letènèl. Di alelouya, glwa. Ebyen, Jezi, lè l ale disip, men Jezi gade disip yo. Li di, mesye, li pa fasil pou nèg rich antre nan wayòm syèl la. Kote w wè pou yon gwo chamo pase nan yon ju zegui, men yon moun rich pa erite wayòm syèl la. An di beni swa Letènèl. Paske kote nanm ou ye, kote trezò ye, se la nanm ou ka. Se nan kè ou kache. Ebyen, nèg rich la, li pa pèdi tan vin la. Li gen tout sa li bezwen. Li konnen li fin ak tout bagay. Men sòm, m ap di w, nan Pwovèb 18, m kwè le vèsè deja kontinye. Li di konsa, nou menm, Bondye se yon gwo patè de brèch. Yon pye bwa k ap bay lonbraj sou lavi mwen menm avè w. Li di moun rich yo, yo konn se lajan ki fòs yo, o poutan se pa vre. Moun k ap mache dwat yo, yo konn se Letènèl, se anba lonbraj Toupwisan yo kache. Ann di beni swa Letènèl. Kriye alelouya, glwa. Kriye le sang de Jésus. Kriye le sang de Jésus. E byeneme, ebyen, mesye sa te rive, se sa fè Jezi pale pawòl la, li di yon moun rich p ap eritye wayòm syèl la. Epi avèk moun ki konnen yo twò konnen, pa gen moun ka fè yo anyen, se rezon yo ki bon, pawòl yo ki bon, pase m te fè klas m te fè ou pa t fè l, m t al lekòl Sòbòn, m fè yon gran klas, m gran eleve. Ou poutan lè w panse w konnen, ou pa konnen an. An di beni swa Letènèl. Ki moun ki bay konesans? Se Letènèl dèzame. Ki moun ki bay bon konprann? Ki moun ki bay lespri? Se Letènèl dèzame. Ayayay. Gen moun ki gen lespri ki pa gen bon konprann. Gen moun ki gen lespri ki pa gen konprann. E gen moun ki entèlijan ki pa gen lespri. Ayayay, ann di beni swa Letènèl. Gen moun ki entèlijan ki pa gen lespri. Bagay sa yo, se Bondye ki pou ba ou yo. Lè w panse w gen lespri ou pa gen lespri, ou pa konn gen moun ki kraze tèt pa li, li pa konnen. Ann di louwe Letènèl. Gen moun pawòl nan bouch li kraze l san li pa konn. Kondane l. Ki sa fè? Se pou veye avèk pawòl w ap di nan bouch ou. Granmoun nou tande w, anvan w pwononse yon pawòl met deyò, leve lang ou sèt fwa. Sèt fwa wi, ou leve lang ou anvan w pwononse pa pawòl sa. Pase pawòl nan bouch ou, li di pa tè pawòl tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Pawòl nan bouch ou ka leve w e pawòl nan bouch ou ka kondane w. Ann di louwe Letènèl. Se alelouya glwa. Kriye le sang de Jésus. E Pyè reponn li di, Mèt, nou gen tout sa pou nou fè pou nou swiv ou. Enben, kisa nou fè la? Enben, ki moun k ap sove kounye a la? Epi Jezi reponn li di, misye, sa lòm pa ka fè, Bondye ka fè. Tout sa k enposib pou lòm, enben pou Letènèl, li posib. Li posib. Epi, Jezi ap pale avèk mesye yo. Pyè kanpe. Li tou tris tou. Kè l te fè mal. Kè l te sote lè li tande Jezi pwononse pawòl sa a. Yon nèg rich p ap antre nan wayòm syèl la. Mezanmi, pawòl sa te fè Pyè mal tou wi. Pyè di, men, enben, konbyen moun k ap sove? Se pou debouye w, pa kite lajan pran nanm ou. Gen moun se lajan kache nanm yo. Ann di louwe Letènèl. Gen moun pa ka sèvi Bondye poutèt lajan wi. Gen moun, byeneme, depi li ta wè yon dola ranmase yon kote lajan, kè li bat kon. O poutan, lè w tande bri a fèk ou konn se yon bagay vre. Se pa anyen non. Ou tande konn se lajan poutan. Sa fè gen moun ki tiye moun pou yon dola wi. Gen asasen ki tiye moun pou yon dola. Gen asasen byen ki asasen yon moun pou anyen. Pou lajan. Se sa fè Jezi di, veye nou avèk lajan. Depi w gen lajan, ou pa ka sèvi Bondye. Ann di non Etènèl. Depi w ap koumanse gen lajan, gen moun ki gen lajan, yo pa bay Bondye valè. Yo di lajan yo, se pa atè bwèch, de bwèch yo. Avèk lajan, m ka achte kenpòt bagay. Gen moun yo di lajan rele pe bouch. Depi w gen lajan, konprann, ou ka fè sa w pito. Men m ap di w bagay byen. Ou mèt te gen lajan jis nan dan. Gon jou k ap rive se pa pou ou li ye. Lajan ap bò kote w p ap ka fè an. W ap gade lajan la, w ap vin rayi lajan ankò. Ann di louwe Letènèl. Ou wè bèl kay ou genyen an, w ap gade kay la konsa, w ap di w regrete w te gen kay sa. Kounye a lè w preche pou vin Jezi, kounye a lè lè w rive pou ale, paske ou konnen ou gon rankont ou bay bay, ou gon rankont ou bay bay, kounye a la ou pa konn kisa w al fè. Kounye a se Jezi ki gen kontwòl la. Kisa w t ap fè sou tè a? Kòman w te ye? Kòman w te ye nan legliz la? Kisa w t ap fè? Ki travay ou te pwomèt? Kisa w te fè pou legliz la? Èske w se yon manm? Ou te yon kabinè nan kabinè m nan? Jezi pral poze w kesyon sa yo. Kòman w t ap travay nan legliz la? Èske w t ap travay ipokrizi? Èske w t ap travay avèk tout kè w? Èske w te vle moun ap Èske w te chache moun nan legliz la? Kisa w te fè? Ki travay ou fè? Ban m rankont de ou menm. Ban m rapò de ou menm. Tout bagay sa yo, yo sou kontwòl. Se pa pou san rezon lè Jezi ou vin nan tanp Bondye, ou aksepte Jezi. Jezi gon bagay li bezwen atire nan ou wi. Li bezwen pou sèvi l an espri e an verite. E se pa pou di w ap bay Bondye louwanj, se w bay Bondye louwanj avèk tout pòch ou, avèk tout sa k nan ou. Di louwe Letènèl. Gen moun di, m ap bay Bondye, m ap danse pou Letènèl, m ap bay louwanj, men pòch mwen pa ladan. Pòch, bon, gen moun, depi w nan zafè de lajan, li gen pwoblèm. Gen moun ki kite legliz poutèt lajan. Ann di louwe Letènèl. Gen moun ki kite legliz poutèt la. Gen mari separe ak madanm poutèt la. Ah, tann nou. E se sa m ap di a se manti ye? Gen mari avèk madanm ki separe poutèt la. Lajan s on move mèt, rasin de tou lè mo. Se sa fè Jezi di w, veye w avèk lènmi sa. Ou ka gen lajan se vre, san lajan ou pa ka viv, men pa kite l kontwole w. Ann di louwe Letènèl. Ann di alelouya glwa. Ki rele san de Jezi. Kilè w pral konnen ki moun k avè w? Se lè w nan pwoblèm nan wi. Lè w nan tèt chaje. Kilè w ap konnen lè moun avè w? Se lè w malad ou nan prizon tande. Kilè w ap konnen ou gen moun? Se lè w pèdi travay ou tande. Kilè w ap konnen ou gen moun? Se lè w nan mitan pwoblèm yo. Moun sa w ap kanpe avè w la se moun pa w ye tande. Di louwe Letènèl. Men lè w tout sa w gen yon moun kanpe avè w, se lè w nan pwoblèm nan w ap wè moun ki avè w la. Di louwe Letènèl. Di alelouya glwa. Ebyen Jezi di mesye, li pale ak mesye yo. Li di, a, gen anpil moun ki te premye, ki pral dè. Ou pa wè, ou te ka gen 50 an nan legliz, epi yon moun ki vin avan yè, li pase devan w. Se selon jan li vini, Bondye wè kè l. Li pa vin avèk kè anfle, li pa vin avèk move kè, li vin avèk yon kè byen dispoze pou li travay pou Lesenyè, epi Bondye leve l. Pa bliye, Lidè a wè la Bondye met, jeran legliz la Bondye met la, Bondye bay vizyon wi. Menm si li pa di w anyen, li gen vizyon sou tout moun la, Bondye bay vizyon wi. Li wè moun ki vle travay ak moun ki pa vle travay. Di louwe Letènèl. Di alelouya glwa. E Bondye revele l des choses cachées si w pa konn sa. Se pa pou san rezon Bondye mete w nan yon plas. Yon plas ou pa okipe yon plas pou initil. Ou okipe yon plas e sa fè lidè a fò gen galon sou zepòl ou. Fò gen galon. Paske w ap sèvi ak tout jan kalite de moun. Pa bliye legliz, nou di w, se yon nas ou voye nan lanmè. Lè w voye nas la nan lanmè, yon pechè, li pran tout kalite pwason. Li pran bon pwason, li pran move pwa. E pa sa l ye? Ebyen legliz gen bon moun k ap sèvi Bondye, gen sa k p ap sèvi Bondye. Nan tout legliz, se pa sèl, se pa nan tout legliz kote w pase, dyab la gen moun pa l. Èske se manti m pale an? Si m manti ou mèt demanti m wi, di pastè manti. Ou pa pè di sa non. Men isi a, tout moun ki la prèske. Yo tout se bon moun yo ye wi. Menm si ka gen divèjans, se vre. Men n ap sèvi Bondye an ansanm. Se jan pou tande. Nou tout se bon moun. Men nou konsa, Veye w pou w pa pase dèyè. Kenbe plas ou devan. Paske Jezi di konsa ke si n obeyi kòmandman m, nan Detewonòm 28, li di si n obeyi kòmandman m, sa m fè? N ap yon pi gran nasyon. Epi m ap beni nou. M ap ban nou pitit. M ap fè nou grandi. A, nan vèsè 11 nan 13 la, li di nou p ap janm anba. N ap toujou pi. Pa chache mwayen pou pran devan, paske Jezi nan kontwòl la. Nou tout ki la, Jezi gen kontwòl nou tout la. Ni mwen menm, nou tout la, Jezi gen kontwòl nou tout. Pa bliye sa m ap di w la. Men sa, wè mesaj sa m ap preche a, sa m di jodi a, mete an aplikasyon. Lè w rive lakay ou, egzamine l. Riminen l menm jan w wè bèf la konn riminen manje a. Riminen mesaj sa. Di sa pastè Jeffa t ap preche a, kòman? Èske m gen pa m ladan? Gen moun k ap ede w kriye. Gen moun k ap pouse w, k ap di w, a monchè, ede w, achte l. Men lè solèy la, lè pwoblèm nan rive, li lage w. A, sa li fè manmi? Lè sechrès la, ou pa wè moun sa ankò. M vin di w konsa ke veye w pou pa pran plas dèyè a. Epi Jezi di konsa, tout moun ki kite papa l, manman l, sè l, frè l, pou vin jwenn mwen, pou fè sa bòn nouvèl la di, w ap resevwa 100 fwa la vwala sa w dwe resevwa avèk benediksyon depi sou tè sa la a. Epi w ap eritye wayòm syèl la. Moun kite papa l, manman l, frè l, madanm li. Si w renmen frè w pase m, si w renmen madanm ou pase m, si w renmen pitit ou pase m, ou pa dign pou sè. Paske gon moman k ap rive madanm nan ap kite w. Gon moman k ap rive mari a ap kite w. Ou mèt di sa w vle. Gon jou ki pa pou ou, se jou apèl la fèt. Kote w prale? Ou pa Jezi nou de a. Ah! Ou ap pran yon madanm? Ou ap pran pitit? Ou pa pran moun sa yo? Se sèl ou avèk Jezi, avèk nanm ou ki pral rann. Ayayayayaya, tout sa w te fè sou tè a. M di w pa taye banda w, pa taye banda, pa vire de bò, men pa woule m de bò. Kanpe fas devan Letènèl pou jou rankont la, pou lè Jezi rele w, pou kanpe, pou temwanye, pou di Jezi, men kòman m te sou tè a, tout sa w te fè pou Jezi make pwen, pou di bon sèvitè, bon sèvant, men kote, men plas, m wè kòman w te travay di, m wè kòman w te redi di nan travay mwen, jodi a, men plas mwen sève, w ap chita bò kote m, anfas mwen, ou se pitit mwen, mwen pou batay, tout sa dyab la te fè w, pou li te jete w, li pa kapab, ou te la avèk mwen, enben jodi a, men rekonpans ou. Amen. Ann di louwe Letènèl. Louwe Letènèl. Rekonpans lan, li sou tè a, li nan syèl la. Se sa li di wi. Benediksyon an, li sou tè a, epi nan Nan syèl. W ap rankontre 100 vwala vwala. Poutèt mwen, w al fè travay mwen. M ap beni w. M ap ba w pitit. E w ap beni depi sou tè a, epi w ap gen lavi ki pa janm fini. Ay, ay, se sa li ye, byeneme. Ann nou kanpe ansanm. Ann nou kanpe ansanm. Batay di pou resevwa wayòm syèl la.